Bonjour tout moun, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se byen mwen menm Bouchval Lazaro ki pote yon nouvo emisyon pou nou ke n ap swiv sou YouTube la ki batize nan non Katèl Pam. Donk, n ap gen yon pakèt envite nan emisyon an, donk mwen ta swete nou tout lan la mezanmi, ou menm ou se yon grenn ayisyen, ou se yon moun ou kapab konprann kreyòl, donk pa bliye tcheke subscribe, pa bliye tcheke abòne ansanm avèk chanèl la pou nou, konsa w ap kapab ede nou, konsa w ap kapab eseye fè ede nou fè mesaj la pase pi lwen. Donk medam e mesye, nou gen yon gran frè m, sè m, tout mwen ki ap pral pale nou de sitiyasyon Ayiti, de kòman bagay yo pase, de kòman yo ye. Donk, n ap gen Ted, n ap gen Ted Desrosiers ansanm avèk nou nan emisyon an, mezanmi. Donk, li pral esplike nou kòman sa ye, kòman sa mache, kòman lavi a ye. Donk, mwen menm, m ap di nou, an nou pran premye poz nou, epi n ap tounen touswit. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Byenvini avèk YouTube channel mwen an. Sa se channel la, sa se bon grenn nan. Pral gen emisyon k pral lage la, pral gen konkou chante a k pral lage la. Donk, ou menm ki fenk parèt sou, ou menm menm, ou menm, ou menm, ou menm k ap gade m nan la. Ou fenk parèt, ou poko subscribe, pa pèdi tan w. E subscribe avèk channel la oubyen abòne avèk channel la. Epi ret tann sa k ap swiv yo epi pow! Ok, de retour après la pause, m ap raple nou ke nou sou menm channel la. N ap swiv Katèl Pam. Donk, nou pral fè plas ansanm avèk Ted. Ted pral esplike nou kòman li ye, kòman li rele, li pral prezante l ban nou, li pral di nou yon pakèt bagay de aktivite, de jèn yo, de sa k ap pase a. Donk, sa k ap pase nan mond lan ke nou wè ki vrèman kawotik, pa sèlman nan, bon, m p ap di nan mond lan, m ap pale egzakteman, n ap mete yon trè sou Ayiti. Sa k ap pase de Ayiti, kòman jèn yo ye, ki espwa jèn yo, kòman nou menm jèn, nou menm fiti peyi a, nou menm moun k ap vini, kòman nou resevwa bagay la. Donk, mezanmi, ann swiv sa Ted ansanm, ann swiv sa Ted ap di ansanm avèk nou epi n ap tounen. Mwen ap kòmanse pa salye nou, non pa m se Ted, mwen gen 23 zan e m ap viv nan Repiblik Dominikèn jodi a. Yes, egzakteman. Kòman ou wè Ayiti? Ki ide ou gen ou gen de Ayiti? Pale nou plis. Nou tout ki soti an Ayiti, nou kapab gen yon ide diferan e de Ayiti nan tèt nou. Sa pral depann de nan ki anviwònman kote soti. Paske reyalite a pa menm jan nan tout kote an Ayiti. Mwen menm, mwen soti nan Pòtoprens e nan zòn kote ke m soti an, gen ensalibrite a ki vrèman anpil epi ensekirite an k ap grandi de jou an jou. Sa se kèk nan pwoblèm, ok, e ke zòn Pòtoprens la espesifikman genyen. Poukisa w te kite Ayiti menm? Pou mwen menm pèsonèlman, m te kite Ayiti se pou devlopman pèsonèl mwen ke mwen pa te ka pap jwenn an Ayiti, ok. E Ayiti pa t vrèman ban mwen kote pou mwen evolye, ok. Lè w ap eseye evolye, epi si se pa pwoblèm ekonomik, se pwoblèm politik, donk toujou gon pwoblèm an Ayiti ki anpeche jenès la avanse, ok. Donk, m te santi ke m trè mare, ke rèv mwen pa te ka reyalize si m toujou rete an Ayiti. Donk, se youn nan bagay ki te fè ke mwen deside met pye m deyò pou m wè èske m kapab reyalize rèv mwen an yon lòt kote. Ok, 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 ok. Men èske on jou kanmenm ou ta renmen wè w k ap tounen Ayiti? Èske ou ta renmen al viv Ayiti an gwo? Wi, m ta renmen al viv Ayiti yon jou. Ou mèt tande sa w konnen, Ayiti se peyi m li ye, ok. Ou mèt tande ensekirite a anpil, se vre, men se pa vrèman tout kote ensekirite a menm, ok. Gen kote ki pi plis ke lòt. E m ta renmen pou peyi a chanje, m ta renmen pou gen sekirite, epi pou moun kapab tounen lakay yo alèz, ou konprann? Donk, si sa fèt, se ap yon pi bon kote pou mwen menm, pèsonèlman, pou m ta al rete. Paske se deja lakay mwen, ok, m deja konprann kilti lan, m deja konprann moun yo, donk m ap ka viv alèz, paske se kay. te lakay mwen, ok. Antanke yon jèn ayisyen, ki konsèy ou gen pou rès jenès Ayiti a? Ki konsèy ou gen pou jèn ayisyen yo? Mwen konsèy pa m pou jenès lan se pa kite sa k ap pase Ayiti yo fè nou panse ke rèv nou yo, yo pap ka reyalize vrèman ok. Pa kite sa k ap pase yo anpeche nou reve ok. Nou mèt tande kou l fè nwa, m pa ka ba nou konsèy pou nou kite peyi an paske gen anpil nan nou ki pa vrèman gen mwayen pou nou kite peyi an. Donk gen anpil fason m panse ou kapab swiv yon kou kanmenm e swiv yon kou online e ya pa pèdi tan nou nan gade seri oubyen chat sèlman sou entènèt. Gen anpil lòt bon bagay ke w kapab fè ok. E paske rèv nou yo ou mèt tande kou l konnen depi nou gen lavi, gen espwa, donk rèv nou yo kapab reyalize. Yes. Yon mesaj pou dirijan ayisyen an, se t ap kisa? Mesaj pa m pou dirijan ayisyen yo, se li lè li tan pou nou mete tèt nou ansanm. Paske sa fè plis ke 200 zan depi n ap goumen, n ap chire pit antre nou. Se frè nou ye, ok, nou sanble. Dakò, nou pa, n ap viv nan menm kay. Donk, li lè li tan pou nou met tèt ansanm, pou nou ranje peyi a. Paske se paske pa gen tèt ansanm, gen anpil divizyon, gen anpil chire pit. E chak moun se byen pa yo y ap regle, se pòch pa yo y ap eseye ranpli. Yo pa vrèman wè byennèt peyi a, yo pa vrèman wè byennèt pèp la. Chak moun se pòch pa yo ke yo wè, se sa k fè peyi a nan eta sa. Donk li lè li tan pou nou pran konsyans mesye ok nou konn kòman e peyi vwazen an e avèk lòt peyi etranje yo ke yo ye donk nou abitye ale la yo la yo se la nal repoze nou nou manje ayiti nal bwè nan lòt peyi donk li lè li tan pou nou gade sou sa ki bon e nan kay vwazen yo epi pou nou aplike yo lakay nou pou nou fè lakay pi bon. Lè konsa, jenès la pap santi pou yo oblije kite peyi an pou y al chèche lavi miyò lòt kote. Ok, yes, vwayon vwa, se te ansanm avèk nou Ted Desrosiers, ki se yon frè m, kamarad mwen, se te zanmi, se zanmi pa m. Se yon Ayisyen, nou pase anpil bagay. Dayè nou fè mizik ansanm. Nou kapab al swiv Ted sou rezo sosyo tou, ki gen yon paj. L ap ba nou non paj lan, epi Donk, Ted, nou poko fini ansanm avèk ou. M ta renmen ou gen yon mo de remèsiman pou, m ta renmen ou ba nou yon mo de remèsiman pou, èske ou kontan ou te nan show a, èske, kòman sa te ye pou ou, ba nou yon mo de remèsiman. Mwen remèsye inisyativ sa a, espesyalman a Zao ki te envite mwen pou mwen reponn a kesyon sa yo, epi mwen swete ke pwojè sa ap rive lwen, epi plis moun ap tande li, epi sa va fè yon enpak nan sosyete ayisyèn nan. Egzakteman, nou di mèsi ansanm avèk konfrè m Ted ki sot byen pale de kòman sa ap pase an Ayiti. Mwen di mèsi ansanm avèk Ted, mèsi anpil, mèsi. Epi mwen menm ansanm avèk Ted nou te fè yon bèl kolaborasyon nan yon chante donk Ted gentan ale donk mèsi ou menm ki fenk ap gade videyo a la gade tout videyo a m konnen si w rive la a vle di w gade tout videyo a donk pa bliye lè w fin gade videyo a abòne ansanm avèk chanèl la sa ap ede nou anpil ok mèsi one love.